Hey, se just Love Afro. Nan videyo jodi a, mwen vin pale w de kòman Ajantin chanje lavi m. Tout moun ki pati ki al viv nan lòt peyi gen yon fason peyi sa enfliyanse sou yo ou pa. Men, m kwè yo plis enfliyanse sou nou. Sitou lè nou pati pli jèn. Pli jèn nou pati, se plis peyi a ka enfliyanse sou nou. Mwen rive Ajantin lè ke mwen te gen 21 an. So, mwen deside jodi a pou mwen di nou kòman Ajantin enfliyanse nan lavi m, kisa ki chanje, kisa ki diferan. Ajantin enfliyanse nan lavi m anpil, anpil kote. Se si ke ap gen yon pati 2 nan videyo sa paske gen anpil bagay mwen pa di nan lis la paske sinon lis la ap twò long, mwen garanti w, sa se si. Premye fason Ajantin enfliyanse nan lavi m, nan manje an jeneral. Stil manje, orè manje, jan m manje. E nou menm an Ayiti, nou gen tandans a fè de manje ki long, de manje 5, 6 èdtan. Gen de tan mwen pran tan mwen fè manje 6 èdtan, 7 èdtan sa yo. Men anpil fwa tou, mwen plis fè manje nan stil ajanten, jis yon spageti. Pa egzanp, pou Ayiti, yon spageti se yon dejene. An Ajantin, yon spageti se yon manje midi, pa menm manje midi, manje aswè. M pral esplike nou talè poukisa se manje aswè. An Ajantin, lè maten, moun yo pa manje anpil bagay. Yo pa kwè nan sa k rele dejene. Tout lòt pati nan mond lan kwè dejene se yonn nan bagay ki pi enpòtan, yonn nan manje ki pi enpòtan nan jounen an. Ajantin se totalman le kontrè. Ajantin kwè se manje yo pran aswè an ki se dine an, ke yo pa pran a 18 è, a 6 è tankou tout peyi, men yo pran li a 10 è, 11 è di swa, minwi. Yo panse se manje sa ki pi enpòtan. Donk, a 10 è, 11 è, minwi, se lè sa y ap manje gwo, gwo, gwo manje tankou spageti, tankou pou yo menm spageti se yon gwo manje, tankou gwo vyann, tankou diri sòs pwa pou nou Ayisyen. Si yo ta manje diri sòs pwa, dayè yo pa manje diri. Pou yo menm, manje sa yo se aswè ta yo fè l. An maten, Ajanten pa manje. Yo pran yon mate epi vwala. Yo pa tankou lòt peyi nan mond lan. A midi, yo pran yon sandwich, yo pran yon fwi epi vwala. Y ap tann 11 è diswa, minwi pou yo kapab manje. So, lè yon Ajanten envite w manje lakay li, li di w w ap vin dine, pa atann ou pral manje a 5 è, 6 è. Manje lakay ou anvan w ale paske ou ka manje a minwi, 1 è di maten. Se lè sa moun yo manje. Donk, Ajantin enfliyanse m nan sa. Tankou Ayiti, si m t Ayiti, mwen t ap manje a 1 è. Donk, isit, nou manje a 1 è, men osi nou fè yon lòt manje a 18 è. Donk, nou eseye melanje lè de kilti. Nou pa konplètman manje tankou Ayisyen, nou pa konplètman manje tankou Ajanten. Men gen de lè nou konn manje lannwit, men nou kòmanse redui sou sa. M pa konnen kòman Ajanten an fè pa gra nan manje lannwit. Bon, kòm yo pa manje anyen nan jounen an, donk manje yo fè lè swa a vin prèske pa anyen. Ajanten pa dòmi bonè. Tout Ajanten dòmi a 2 zè di maten. Dezyèm fason Ajantin enfliyanse lavi m se nan abiman. Lè mwen t ap viv Ayiti, e sesi se pa sèl mwen menm, tout moun mwen konnen ki emigre an Ajantin, sitou ki soti nan Karayib la, yo toujou di w ke yo chanje nan vestimantè. An Ajantin, tout moun anvi konfòtab. Se pa tankou lòt peyi nan Amerik lan, mwen m sonje m ale nan plizyè peyi nan Amerik lan, anpil an yon bann peyi. Majorite medam yo toujou sipè byen abiye, mesye yo tou dayè. An Ajantin, moun yo tyen a pou yo alèz. Si w gon maryaj, moun yo ap vin a tenis, jogging. Moun yo tyen aske yo alèz. Tenis lan, yo pa ka mete l atè. Jogging nan, dayè m gon jogging sou mwen la, yo pa ka mete l atè. Tout moun kwè ke ou gen dwa pou w abiye konfòtab, pe enpòt rad ou vle mete. Sonje lè m t ap marye, m te di yo, silteplè, depi nou vin a jogging, nou p ap antre. Donk, pa atann ou pral gen yon gwo seremoni, ou pral wè Ajanten an vin a yon vès. Ajanten an ap vini jan ke li konn abiye nòmal, epi vwala. Dayè, majorite moun se konsa. M sonje lè gen reyinyon de paran, lè pitit mwen te lekòl tradisyonèl, m toujou santi m biza paske m toujou ale byen pwodui, mwen byen abiye, epi tout moun yo vini avèk tenis, jogging, jeans, nenpòt jan yo jwenn. Donk, sa se yon bagay ki vin fè m yon ti jan plis rilaks. Nan sans sa, li gen yon pozitivite ladan l. An Ajantin, pyès moun pa kè de sa w met sou ou pou sòti. Ou vle sòti avèk pantouf, w ap pran an ete, majorite moun yo avèk pantouf. Majorite pral an pantouf. Donk, si w vle sòti an pantouf, sòti an pantouf. Ou vle sòti an sandal, sòti an sandal. Pyès moun p ap gade sa w mete. Dayè, se yon bagay ki te choke m, lè ke fè cho pou wè medam yo mete seri de pantalon tout bò dèyè yo parèt, oubyen w wè medam yo ap mache avèk soutyen, oubyen mesye yo jis ap mache do toutouni. A tèl pwen ke moun pa kè de kisa moun gen sou yo. Pati sa k sou ou an pa vrèman yon priyorite nan peyi Lajantin. E menm rad yo montre w sa, rad yo pa twò bon tou. Twazyèm fason Ajantin enfliyanse lavi m se nan kesyon klima. Lè w Ayiti, ou leve, ou regle afè w, ou fini. Men an Ajantin, fò w toujou veye klima. Nan yon semèn, w ap gade klima a omwen 6 a 7 fwa. Paske fò w gade, èske ap fè cho, èske ap fè frèt, èske m dwe soti avèk parapli, èske m dwe met bòt lapli, èske m dwe pran manto lapli, èske mwen ka ale tèl kote paske zòn sa lè lapli li pa abilite. Tout bagay, tout detay ale avèk lapli. Èske ap gen imidite? Èske ap gen brouillard? Pa egzanp, mwen rete nan zòn brouillard, donk ou obligatwaman bezwen wè kòman brouillard la ap ye nan jou ou pral soti. Pa egzanp, si w gen pou soti a 5 è di maten, li enpòtan yon jou avan ou 2 jou avan pou w gade èske ap gen anpil brouillard jou w ap soti an, paske brouillard la se yon gwo pwoblèm. M pa janm veye yon klima otan nan lavi m ke lè m an Ajantin. Se yon klima ki fou. Katriyèm jan Ajantin chanje lavi m se pa dòmi ase. M ka di sa? Kilti Ajantin nan pa dòmi bonè, yo pa leve bonè. Mwen fè eksperyans avèk plizyè peyi kote ke tout moun leve 6 è di maten. Ajanten an ap leve a 8 è, 9 è, majorite 9 è edmi tou. Amwen ke yo nan travay ki egzije yo pou yo leve bonè. Majorite biwo yo ouvè a 10 è, bank lan ouvè a 10 è. Se pa tankou an Ayiti, bank ouvè a 8 è edmi. An Ajantin, bank lan ouvè a 10 è. Majorite peyi nan mond lan, bank lan ouvè a 8 è, 8 è edmi. Men isit, bank lan ouvè a 10 è. Si w bò isit lan, ou pral kòmanse dòmi a 2 è, 3 è. Dòmi a 2 è, 3 è di maten, se toutafè nòmal. Ra Ajanten oubyen moun k ap viv isit ki ka di chak jou yo dòmi a 8 è, 9 è, 10 è. 10 è ou gentan biza paske 10 è ou poko manje pou dòmi. Lòt fason ankò, Ajantin fè m leve ta anpil. Lè m an Ayiti, depi 6 è, 7 è m anvi leve. An Ajantin, 6 è, 7 è, menm lè w ta reveye, kò w ap di w ret nan kabann nan, klima ap di w ret nan kabann nan, brouillard w ap gade nan fenèt la ap di w ret nan kabann nan. Tout kondisyon reyini pou w ret nan kabann nan. Dayè p ap gen bri deyò a, paske tout moun ap dòmi. Senkyèm fason Ajantin enfliyanse m, se nan kesyon jan m enjoy sètèn choz. An Ayiti, si w leve w al chita nan yon plas oubyen w al leve chita yon kote, sa fè yon pwogram. An Ajantin, tout kote w ka leve yon chèz oubyen ou leve w al chita ladan l, a lè lib, se yon gwo pwogram li ye. Yo enjoy chak ti mòso nan sa yo genyen. Al chita devan kay entèl pou nou bwè yon te, pou nou pran yon bonbon, se yon gwo pwogram. E yo enjoy li. Yo enjoy li kòmsi se te pi gwo pwogram yo te gen nan lavi yo. M poko janm ka antre nan bagay sa, byen ke m ti jan enfliyanse. Pa egzanp, nou menm nou gen dwa leve nou di n al bwè mate tèl kote, men m pa gen l otan jan yo gen l lan, men m ap fè li. Nan yon semèn, m ap fè l yon fwa kanmenm. Isit lan, sitou nan zòn ki pa nan mitan vil lan, yo fè l chak jou. Nan pale de dòmi, gon bagay mwen pa di nou nan dòmi. Ajantin vin fè m fè siesta. Sieste lan se lè ke li bò 1 è ou dòmi jiska 4 è de lapremidi. Sa se yon kilti ki vini de Lewòp, paske Ajantin trè ewopeyen, majorite kilti yo se kilti ewopeyèn. Donk, se yon kilti ki vini de Litalia, e donk moun yo fè sieste. Donk mwen menm m fè sieste, yeah, m renmen sieste, m pa neglije sieste mwen paske imajine w ap dòmi a 2 è di maten, fòk ou fè yon ti sieste pou w ka pran enèji pou w ka kontinye. Lè w fin fè syès la, ou santi kòmsi se yon lannwit ki pase, ou releve ankò. Mwen, pou mwen menm, antouka, se sansasyon sa m genyen. Lòt fason Ajantin chanje lavi m, mwen vin pa kwè nan konpliman. Sa se yon bagay ki negatif. Lontan, si yon moun di m, yo, ou bèl, mwen konnen m bèl. Men an Ajantin, moun yo tèlman di w bèl. Sitou lè w nwa, kòmsi w santi moun yo ap fè w konpliman pou yo fè w santi w byen, paske w etranje, yo bezwen fè w santi w byen. Lè yon moun di m yon bagay, m di, yes, gracias. M vin pa vrèman kwè nan sa yo. Setyèm fason Ajantin chanje m, se ke mwen vin mache anpil a pye epi m wè l nòmal. Nou konnen Ajantin se uityèm peyi ki pi gwo nan mond lan. Donk, an Ajantin, lè moun nan di w, ann al kay entèl, li ret tou pre a la, ou ka fè nenpòt inèdtan ap mache. Donk, mache anpil vin kòmsi pati de lavi m. Dotan plis pou al nan makèt la, ou mache yon pakèt tan. Pou al nan tèl biwo, sot nan tèl biwo, al nan tèl biwo, wè ou fè yon pakèt tan ap mache. Donk, tout distans yo lwen tout kote. Nan menm sans sa a, menm koze, yon kote ou prale, tankou ou gen dwa jis pral lekòl, epi chak jou ou fè 2 zèdtan nan bis pou al lekòl, 2 zèdtan ale, 2 zèdtan tounen, paske pratikman tout bagay lwen tout bagay. Pa paske pa gen devlòpman non, e pa tankou Ayiti kòmsi fò al nan tèl vil pou fè l. Yeah, se jis ri yo long, yo byen trase, donk ou pa ka kite kantite mèt la, se la pou pase kanmenm, ok? Uityèm fason, mwen vin wè tout distans kout. Gen de lè moun nan di, oh, jis tèl kote. Lè mwen Ayiti, nan eksperyans mwen te fè Ayiti, epi mwen m just, sa se kòmsi si m ta pral nan makèt la. Non, non, sa pa lwen ditou. Nevyèm fason Ajantin chanje m, se lanmou mwen vin gen parapò a yon peyi ou yon lòt. Nan kilti ajantin nan, gen tèlman lanmou eksepsyonèl, pasyon. Nou pa rele sa lanmou isit, nou rele sa pasyon. Pasyon pou tout sa ki gen rapò Ajantin. Moun y ap viv nan peyi an, yo wè asado a se yon pasyon, yo wè mate a se yon pasyon, yo wè foutbòl la se yon pasyon, Messi se yon pasyon, Maradona se yon pasyon. Yo gen pasyon pou tout bagay. Sa vin enfliyanse sou mwen kòmsi les choses les plus simples, mwen vin wè yo vrèman enpòtan e mwen vin ba yo yon lòt enpòtans. Sitou sa ki gen rapò avèk kilti ajantin nan. Lè gon gòl, lè gon match, mwen vin santi l yon lòt fason ke si m pa t ap viv nan kilti peyi a. Dizyèm fason peyi a chanje m, se use GPS. Kounye a, pa gon kote m prale pou m pa met GPS. An Ayiti, nou pa gen sa byen si, paske nou pa gen wout, nou pa gen anyen, pratikman. Men isit, Tout kote m prale, m anvi gade GPS mwen, ki kote pou m fè, ki kote pou m rive. E sa vin fè m on ti jan lazy, mwen pa janm pote atansyon a ki wout m te fè pou m ka retounen. GPS la ap di m. Dayè, sistèm nan tèlman devlope, menm transpò piblik lan genyen pwòp map li pou si ke ou bezwen wè ki bis pou pran, a kilè bis la ap pase, konbyen kòb l ap koute w, ki bò pou desann, yo avize w tou sa. Donk, mwen vin vrèman lazy. So, se 10 fason Ajantin enfliyanse nan lavi m, Ajantin chanje m. Abòne ansanm avèk chanèl la si nou poko te janm fè sa, mete yon like, ok? Like la fè m du bien anpil. Mwen konnen nou renmen videyo m yo, nou pa renmen like, so mwen ban nou 2 segond pou nou kapab like, ok? M ap tann nou. Mèsi! Mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!